Rale plim ou, rale kaye w. Mwen pral montre w prepare yon sòs tomat ki vrèman gou pou kapab mete nan pizza avèk lasagna. Se koupe dwèt. Mwen genyen 3 tomat, mwen lave l deja. Mwen pral retire tèt yo. Aprè m fin retire tèt yo, kounye a mwen pral koupe l an kib. M ap fann li la, m pral koupe li an kib. Si w apèn tonbe sou paj la, ou poko abòne, m ap mande w pou abòne, pataje pou pa rate rès videyo ke m pral poste yo, paske gen bagay k ap vini. Si nou pa ankouraje m, kòman m pral fè pote plis videyo pou nou? Travay lan pa fasil, ok? Lè pou filme yon videyo, li pa fasil. M pral fè tout konsa, ok? Aprè mwen fin koupe l, mwen genyen lay. M ap koupe lay mwen yo. Epi m pral ajoute li nan chodyè a. Mwen genyen zonyon mov. Epi mwen genyen zonyon blan. Mwen pral koupe li an kib pou m kapab ajoute nan tomat mwen an, pou m kapab prepare yon sòs ki vrèman gou. Lè w fè l lakay ou avèk lè w achte l nan mache, se de bagay diferan. Aprè mwen fin koupe yo, kounye a mwen ajoute tout nan chodyè a. Mwen pral mete l bouyi pou jiskaske tomat mwen an li menm li kuit. Dakò? Aprè tomat mwen an mwen wè li gentan kuit. Kounye a mwen pral ajoute rès engredyan yo. Dakò? Mwen pral ajoute sèl. W ap mete sèl a gou. W ap goute l pou wè si l bon. Ok? Mwen pral ajoute paprika pou li kapab pote gou epi l ap pote yon bon ti koulè nan sòs mwen an. M ap brase l, m pral kite l bouyi pou anviwon 2 minit. Aprè li fin bouyi pou 2 minit, kounye a mwen pral ajoute yon kiyè sik. Mwen fin ajoute kiyè sik lan, m ap kite l ankò bouyi pou anviwon 1 minit. Aprè 1 minit fin pase, mwen etèn dife a, m pral kite l frèt. Kounye a aprè li fin frèt, mwen ajoute li nan yon blendè. Kounye a m pral ajoute yon ti lwil. M ap blende l pou sèlman 30 segond. Ou pa bezwen blende l anpil. Aprè mwen fin blende l, kounye a nou pral wè rezilta, kòman ke l sòti. Li vrèman bèl e li vrèman gou. Sik lan mwen ajoute li, se pou l ka redwi nan asid lan, paske ou konnen tomat gen anpil asid. Ok. La m ap goute l, li vrèman gou. Sa se rezilta final la. Mwen ajoute bazilik pou dekorasyon. Ok. Rete branche pou yon lòt videyo.